Bonjou a tout moun Facebook, moun TikTok, moun Instagram nou yo, nou di yon gwo bonjou ansanm avèk yo. Nou di bonjou avèk Sè Majorie maten an ki la ansanm avèk nou, l ap gade nou sou Face la. Maten an nou te sou Face. E konsa ke nou te deside pou nou te pote yon bèl videyo pou ou maten an, yon bèl resèt. Nou pote yon bon sòs poul pou ou avèk yon bannann peze, yon salad bèt wouj nòmalman. Nou pa pwolonje l twòp, jodi a nou pa gen anpil pwolongasyon, nou te leve twò ta. Men kanmenm, nou pote yon resèt pou ou nòmal. Nou gen yon bèl diri la avèk pwawo, avèk pwa nwa. Nou gen yon bèl sòs poul. Ok, se trè byen. Nou gen yon bèl salad bèt wouj. Nou gen yon bon ti bannann peze la, kale kò li, ke m swete w ap enjoy ou kanmenm. E nou gen ji sitwon ki nan frijidè a. Lè n pral etire l nan asyèt, w ap kapab wè ji a ki p ap deranje. Sa se pandan manje a sou fou a. Nou di te n montre kèlke zanmi kòman nou te pote yon rezilta pou yo maten. Ke m swete w beni, ke m swete w enjoy videyo a. M swete chak zanmi k pral gade l, pataje l pou nou. Fè kè nou kontan lè w jwenn videyo yo, ba yo like pou nou, epitou Bondye li menm l ap kontinye beni w. Tchaw tchaw a tout zanmi maten an jodi dimanch la al enjoy you pataje videyo a bay like li epitou Bondye li menm l ap beni w. Nou ale se te konsa nou te pote resèt la pou ou. Tchaw tchaw baw pou yon lòt videyo.